Priyè aswè du jeudi 15 juillet 2021. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures du silence. Adorable Père Céleste, en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la. Mwen adore w, mwen beni non w, se pou yo respekte non w, se pou yo beni non w, se pou yo louwe non w, se pou yo egzalte non w, se pou yo rekonèt se ou ki wa, se pou yo rele nan vale yo, wi, ou se Bondye. Se pou yo kriye nan plenn yo, wi, ou se Bondye. Se pou yo pwoklame w nan montay yo, wi, se Letènèl ki è Dye. Se pou volonte w fèt sou tè a tankou jan l fèt nan syèl la. Se pou volonte w fèt nan lavi espirityèl mwen. Se pou volonte w fèt nan lavi fizik mwen. Se pou volonte w fèt nan sante mwen, Seyè, e nan maladi m yo, Papa. Se pou volonte w fèt nan lavi pitit gason m yo, nan lavi pitit fi m e pitit pitit mwen, nan lavi mesye marye m, se pou volonte w fèt, Pè Sen. Se pou volonte w fèt nan lavi santimantal mwen. Se pou volonte w fèt nan èt mwen antyèman, nan tout sa ke m posede e nan tout sa ki antoure m. Se pou volonte w fèt, Seyè, nan Repiblik Dominikèn, nan gouvèneman yo, Seyè, nan desizyon k ap pran nan pèp la, nan boujwazi yo, Seyè, nan sa yo, Seyè, ki gen move panse pou peyi a. Ke volonte w fèt nan lavi yo, Seyè. Se pou volonte w fèt nan lavi peyi Dayiti. O Papa, men pèp la devan w, men peyi Dayiti devan w, men chak aksyon k ap komèt, Seyè, ke volonte w fèt nan lavi pèp ayisyen an, nan lavi gouvèneman ayisyen yo. Se pou volonte w fèt nan lavi pèp la, Seyè. Se pou volonte w fèt, Seyè, nan lavi jèn yo, sa ki lekòl yo, Seyè. Se pou volonte w fèt nan ane sa k ap vini, nan desizyon ke y ap pran, Seyè. Se pou volonte w fèt, Seyè, nan pandemi sa, Seyè, k ap devalize lemond antye. Se pou volonte w fèt, Seyè, nan lavi lidè eklezyastik yo. Se pou volonte w fèt anfen nan limanite antyè. O Pè Sen, pen nou bezwen chak jou a, ban nou li jodi a. Voye kòbo a nan mezon an. Nan lavi sa yo, Seyè, ki pa gen pèsonn, nan lavi endiljan yo, nan timoun ki pa gen pèsonn ki pou ede yo, ki pa gen paran k ap pote yo sekou. Se pou volonte w fèt, Seyè, e w a voye kòbo a nan mezon sa yo, Seyè, nan mezon manman ki pa gen papa k ap ede yo.